Se w genyen menm baz. Ou pa fè nouvèl piti. Ah, w ap pale tenten menn si m pa fè nouvèl la, m gen m pa fè nouvèl la. Oh, ou pa tande yè avan yè demen si Dye ve jodi a baz. Yo kidnape yon zonbi. M pa di w pa tè m. Bon m di w yo kidnape yon zonbi frè. Ou pa tè m baz. Kijan yo kidnape yon zonbi an? Yo mande zonbi an pou bay 100 000 dola ameriken baz. Li bay li? Non monchè, zonbi an di konsa yo mèt tiye l. Nan gèt zonbi an mouri de. Yo, Ti Ruben, sa k gen la frè? Poze papa. Yo, m vin kote w menm. Sa k pase menm? Ah, bon m fè yon apiye la pou m ka pale avè w menm. Pale non, pale non, m ap tande w frè. Yo, bagay yo vrèman fucked up wi menn. Ki bagay ki fucked up konsa, sa k pase menm? Ou gen pwoblèm? Ah, e pou bon kolonn nou ye menn. Misye gon sant ki vrèman agreyab menn. Depi misye ap vini menn, li poko rive pran non menn. Ou gentan pran yon rigwaz wi. Kèt, misye ap kale w menn, sa k pase menm? Nèg la kale m menn, nèg la kale m kòm se lekòl m te ye menn, m pa konn leson m epi tou menn depi rigwaz nan dèyè m menn. Shit, anben menn ou pa sipoze fè l konsa non, e kolòn ou nèg la ye. E pa mal pou ap pale nèg la non menn, anyen nou pou te di nèg la ye menn. Oubyen menn, m gon sipriz pou misye la wi menn. Sa n ap fè? Ban mwen sipriz lan non. Kèt, ti bagay sa vrèman mechan. Shit, n ap jere misye a sa. Oh, depi m bay misye l la, l ap jere tout bagay nèt pou misye, tout bagay ap sou kontwòl. Ebyen n ap bay misye sa, sa genyen bon wi. Oh, a monchè. M gade menm, m gade menm. Bagay malè frè. Li bon. Nou pa pale non pou misye ankò menn. N ap jere misye, n ap jere misye. Misye ka fè neglijans li pa mete l papa. Nèg ki salòp wi. N ap bat misye fwa sa. Nèg ki salòp wi jwè. Anben n ap bay misye vag. Wi. Sa. Ebyen ou tou di li menn. Anben ok. Men ou pa gen kontwòl misye? Non m poko gen kontwòl misye maten la non. Fò misye rive nan baz monchè. Anben ok bye. Sa k gen la mesye? Sa m gen avè nou mesye? Ou pa santi w fout nou rigwaz? Ou ap pale kaka ou menm. Ou wè m p ap pale kaka ou menm. Ah monchè, e kot misye m vin la menm? Sant la pa agreyab menm non papa. E kot misye m vin la pou n jere tout bagay pou nou menm? Kòm e kolòn ou ye, nou pa ka ap kritike w konsa baz. Nou gon sipriz pou ou baz. Ki sipriz ye la baz? Ah monchè, nou gon bèl ti bagay pou nou pot pou ou la menm. Tanpri, tanpri. Pran sa, pran sa, pran sa, pran sa. Pase l, pase l, la jere sant la, la jere sant la. L ap jere tout sant nèt. Mesye, nou santi nou blaze wi mesye. Se pa blaze, e jèn nou ye menm jan avè nou menm. Nou pa ka viv konsa epi tout sant lan sou ou menm. Anben respè wi mesye. Pa gen pwoblèm. Ah monchè. Yo, gad on kaka, apa n bay misye yon kado menm, misye nan pòch li mete l. Yo, Ipol pa fè pou pòch non menn, men pou sant lan m di w papa. Sant lan, jere sant lan, jere sant lan. Leve anba bò, leve anba bò, leve anba bò. Gad on kaka mesye. Fò m te gen kach nen lè m ap fè bagay sa yo pase. Ah, bagay yo rèd wi menn. W ap mache konsa ankò non, gade wè chak depi w leve w benyen anvan w mete l la, e sa. Sant lan ka toujou la, m konnen w pa renmen benyen. Depi w leve w al kay vwazin nan anba. Depi w leve w al kay vwazin nan. Fò w benyen anvan w mete l la. Fò w fè tout bagay menn. Wè, epi tou w ap gen respè menn. Tout fanm ou pale menn, yo p ap pale w mal menn. Wè koulè ti fanm nan vide ap vide sou ou. Depi l fini fè n konnen n ap ba w lòt tande. Ok menn. W ap ba nou rigwaz menn. Ok frè. Shit! Gad kote nèg yo blaze m la mesye. Ou wè lè w p ap benyen mesye. Ou santi kaka sou moun. Kèt mesye, gad yon bote. Gad! Bò katredal yo jwenn a sa. Mesye, premye fwa m wè nèg sa mwen. Premye fwa m wè nèg sa mesye. Bò katredal. Non mesye, m pa ka gad nèg sa nan je. Fò m rele misye m di sa. Yo baz m ba l, m ba l, m ba l. Yo, pwograme, pwograme misye. Mesye, franchman misye sanble a King Kong. Pa di sa non papa. Mesye nan forè. Non mesye, kòm misye ap vin la, m pa di misye sa men m pa ka kache nèg la non. Nèg la lèd, fò m di l lèd. Fò m di l lèd. Ou pa menm konn si nèg la pa gen manch sou li mwen. Mesye, tou kapon menm, tou kapon, tou kapon. Pa ka nan baz non baz. Nou mennen bò nèg la epi misye te gen manch baz. L ap mouri yon fwa, l ap mouri yon fwa, sa k pase menm baz. Mwen m pa pè non. Mesye men mwen mesye, sa k gen mesye? Yo patnè m, baz, ou lèd anpil wi frè. Ey yo. An ou rele m menn pou joure menn. Sa pa anyen. Ou di m lèd menn. Ou pa tande vwa nèg la menn? Se pou nèg ki sot nan tou wòch wi. Sa k fè pou vwa nèg la? Nèg la lèd li gen gwo vwa mesye. Sa k gen? Ou lèd anpil wi frè. Genlè esèy, genlè esèy Bondye te bay Jezi fè Jezi fò wi. Mesye nou konnen nou pa respekte moun mesye. Nou rele m nou wè m ap pase, nou rele m pou nou joure m. Yo, e pa fawouche non menn. Nou pa ka kache w de boto non papa. Ou lèd anpil, ou pa gen miwa lakay ou? Fò eseye gad nan miwa. Pa ban m youn? Oh, sanble a tou bouda m papa. Fò jere may wi. Pase ti krèm, pase ti krèm. Kolonn mwen pou m di w lèd menn. Gon ti bagay yo rele 3 jou, l ap voye w anlè. Wi frè. Oh, apa misye net. Bote a manifik menm nou pa pale, sa k pase menm? Nèg la lèd ou pa ka di nèg la lèd. Mesye, m ap vini, mesye. Tann mwen, m ap vini, mesye. Nan pipi, wi, pipi. Ah, al pise non. Apa misye ale? Ah, misye fèmen, nou konn misye, misye pa ka nan baz, non baz. Men kaka, an pa ka nan baz. Ah, bon nèg la, anben, e on ti mafya l ye frè m. Kèk kou l wè la wi. Ki kou nèg la wè? Ah, nèg la lèd, m pa ka di nèg la lèd. Men kaka. Yo baz, ou fout lèd ankò. Ah wi mesye, mwen menm avèk sa, sa k pi lèd kounya? Wè ou menm, e ou k pi frekan la, ou pral ban m 3 gouyad la, 3 djip. W ap ban m 10 ou menm. Epi m pale avè w mesye, leve. Chita la ou menm, m poko pran w. Fè 3 djip atè a la pou mwen, fè vit. Oh, oh, m pale a misye, fè vit, fè vit. Leve, kanpe la, kanpe la. Ou pa konn moun ou pa moute sou moun. Frè m vin ban m 10 la, fè vit. Met de men w anlè ou menm. Yo pa la, yo pa la avè w bòs la. Fè vit frè m, mete w atè a, mete w atè a. Ban m 10, ban m 10. E pa mwen non bòs la, misye t ap fè w cho la. Non frè m e ou k te pi cho. Bòs. Misye te di w lèd la bòs la. Pase isi, pase isi, kanpe isi. M ap pase bòs la, misye te di w lèd la. W ap fè l, fè l, fè l rapid non. W ap bay nèg la kou. Bòs la fò misye fè l ba ou wi. Fini bòs la. Ou mèt leve bòs. Epi mesye n ap mache kounya nou wè la pye nou nan mi an la mesye. Mache. Pa devan mesye. Kòman mache a bòs la? Pa devan. Pa devan. Kaka lèd ankò wi. Ah, misye fout lèd vre men. Misye lèd anpil anpil. Oh, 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 sa n gen la mesye? Vouzan men.